Yon lòt fwa, gran bonjou, bonswa tout moun. Mèsi pou fidelite w avèk ekip Clefeis US Positif. Se yon plezi pou nou rejwenn ou pou yon lòt videyo. Si se premye fwa w vizite kanal la, enfòmasyon nou yo enterese w, pa bliye abòne avèk kanal la ki se Clefeis US Positif. Medam, mesye, m pral fè nou tande Prezidan Jovenel ki t ap mache fè yon pelerinaj nan chak radyo nan kapital Pòtoprens. Li pale anpil pawòl, anpil pawòl mete deyò, bagay moun pa ta konprann, anpil pawòl pale. Medam, mesye, Youri Latòti, tout nèg yo leve kouri kite l, tout ap grenn pa grenn, misye bay pou ki rezon nèg yo vle kraze peyi a nan men l konsa, pou ki rezon nèg yo ap kouri. Men prezidan Jovenel di nan entèvyou l, tout nèg ki ou wè k ap leve kouri kite l yo, se enterè yo k menase. Antoulèka, nou menm ki pral koute videyo a, n a kite kòmantè pa nou, mwen m p ap di anyen mwen menm. Paske peyi Dayiti s on peyi, se konsa l ye, depi yon nèg wè enterè l pa ladan, li prèske pa avè w. Paske prezidan Jovenel di ti rès la se pou pèp la, m ta renmen ti rès la se pou pèp la li ye. Paske nòmalman anpil nèg nan opozisyon yo, pitit yo lekòl aletranje, yo nan inivèsite, nèg sektè prive yo ap founi yo ak gwo kòb, yo menm yo pran ti malere a yo mete l nan lari, y ap ba l 500 goud, 1000 goud. Kisa sa ka fè pou ou menm? Ou menm ki kite sektè prive a ap jwi, opozisyon ap mete w nan lari, tout nèg sa yo. Yo menm, se pòch yo y ap plen. Ou menm se nan jwèt y ap pase w. Lè w pran bal la, w ap pran l pou kò w. Antoulèka, m pral envite w koute prezidan Jovenel Moïse ki t ap fè deklarasyon malouk sa yo nan mikwo Radyo Mega. Ou menm ki te gentan abòne ak kanal la, ou menm ki potko fè sa, mwen envite w fè sa kounye a la. Pa bliye ou sou kanal Clefeis US Positif, kanal k ap chache tout bon jan enfòmasyon pote lakay ou. Sèvitè w k ap chache enfòmasyon sa yo pote pou ou a, li rele Clefeis US. Clefeis US Dieusoir. M kwè nou konn non sa deja. US la se pozitif tout tan. Antoulèka, bòn edisyon, m pral fè nou koute prezidan Jovenel ki t ap fè deklarasyon, gwo deklarasyon malouk nan radyo nan Pòtoprens yo. Ekoute tout rès videyo a jiskaske l fini. Ou menm ki te gentan koute videyo a, pa inyore l. Gen defwa, gen kèk mo ou pa t gentan tande, ou gen dwa pi byen analize. Ou menm ki potko janm koute videyo a, silvouplè, pa pase sou videyo a san w pa fin tande tout videyo a. Epi, aprè nou fin koute videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, si nou renmen travay m ap fè a, kite yon like, abòne kanal la, pataje videyo m yo, pou ede kanal la rive pi lwen, paske pa bliye kanal la jèn, li pa ka rive san sipò nou. Mèsi paske nou toujou rete avè m, nou toujou rete fidèl avèk kanal Clefeis US Positif. Bòn edisyon. Ou monte avèk de zanmi, pa egzanp, nan Latibonit, Youri Latortue te ba w sipò, Reginald Boulos te kore w, Gracia Delva te moun pa w, Jacques Sauveur Jean, Sorel Jacinthe, Reynold Georges. Men depi kèlke tan nou remake Jovenel Moïse en soi, le personnage, oubyen gon lòt bagay ki fè ke anpil moun ki te avè w ap kouri kite w. Radio Mega. Anvan n antre anndan emisyon kounye a, piske la se te mizantren, antrènman, eksetera, kisa k eksplike ke anpil moun ap fwi w pandan w prezidan de la Repiblik la, de moun ki te pwòch ou? Radio Mega. E politik se yon jeu d'intérêt ke li ye. M aprann li pandan m prezidan la, m konprann ke, e lè m di se yon jeu d'intérêt, pafwa se enterè sèlman. Prezidan, gen de peyizan k ap koute, èske pa gen yon langaj ki pi bon, pou m ta di, klasik, kòmsi pou moun nan konprann? Pou m ta di se enterè, se ban m m a ba w. Ok. Se ban m m a ba w. Ok. E pafwa, nan politik la, se sa sèlman li ye. Gen nèg ou tande ki gen yon posti k ap pale, non. Mwen menm, mwen al devan yon pèp, m pran pouvwa, li chita sou des valeurs ki rele la volonté, le courage, la sagesse. Radio Mega. Se sou sa yo ke mwen menm, sou des valeurs konsa ke m ale devan pèp, m pran pouvwa nan men l. E pou m reyalize sa m ap reyalize yo, genyen jodi a, sa fè 3 zan e 10 mwa, m ap kouri sou 3 zan 11 mwa. Dizon 3 zan 9 mwa, m kouri sou 3 zan 10 mwa. Men, Ayisyen an poko siyen avèk le Fonds Monétaire International. N ap goumen pou sa, pou nou wè kouman n a rive nan yon pwen dantant ke pou n siyen l. Sa vle di nou gen anpil pwoblèm. Men sa pa anpeche ke nou fè de twa bagay kanmenm anndan peyi a. On revient avec cette question pour moi extrêmement importante, Monsieur le Président. Pèmèt mwen site de non. Youri Latortue nan Latibonit ki sipòte w, ki ban m kontribiye pou ke ou la avèk Latibonit, Réginald Boulos, Gracia Delva, Jacques Sauveur Jean, Sorel Jacinthe, Reynold Georges, pou m site sa sèlman. Èske ou estime ke se yon pwoblèm denterè ki fè ke tout moun sa yo, e menm yon bann lòt moun ke m pa site non, fè defeksyon, lage w pou kont ou, e jodi a, nan yon pozisyon kritik a landwa de ou menm, oubyen ou sèlman pale de, monchè, se yon pwoblèm enterè, ban m m ba w. Èske pa gen yon lòt pwoblèm kèlke pa? Tande byen sa m di w, si, bon, nou nan, Paske yo lage, yo kite w. Nou nan politik. Politik se, m di w l ankò, se, ou di m di l an kreyòl, pou mwen menm, pozisyon kote m ye jodi a, se pi gwo tèt chaje nou gen nan peyi a la a, se paske jeu d'intérêt yo, yo jwe twòp wòl nan politik la. Paske yon peyi ki nan sitiyasyon sa a, ki nan difikilte sa a, fòk le bien-être collectif, se li menm ki ta bousòl anpil moun k ap fè politik ann Ayiti. Anpil moun ki chwazi fè politik, se bien-être collectif ki pou ta bousòl yo. Men malerezman, se pa konsa sa ye. M pa di tout non, men m di w anpil. Sa vle di, m panse ke kesyon w poze m nan, m ba w repons global pou tout moun ke w poze yo. Jodi a, se pou pèp la ouvè zòrèy li e ouvè je l byen gran gade tou pou wè egzakteman èske kote mwen menm mwen di pou n al ak peyi a ki se wout dlo kouran, m ap pale de enfrastrikti ki se prereki devlopman yo, ke m kanpe dèyè l, èske wout sa se pa li ki bon? Wout refòm yo, refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik la, èske se pa yo ki bon? Mentnan, si de gwoup de moun deside pandan m nan wout la, yo desann tren an, men fò w pa bliye, Guerrier, se pa tout moun k ap desann tren an avè w nan dènyè estasyon an. Se moun ki kwè nan kote ou menm ou vle ale a k ap desann avèk ou. Sa vle di, anfèt, m pa gen pwoblèm, nou nan demokrasi. Okontrè, moun sa yo yo menm, jodi a, yo kontinye nan politik pou prepare elektora yo, pou prepare eleksyon, pou y ale, pou yo di ke yo desann tren an, se paske yo estime ke jan m ta prale a, sa pa bon, sa pa mache. Pou yo di pèp la, men yo menm, men kòman yo te wè l. Epi, nan eleksyon, pou pèp la ka vote pou yo. Pandan kanpay elektoral la, mwen sonje mwen nan Sid, moun yo ap di, ba yo bannann, konseye yo pran yon ti kabrit a bannann nan, yo di w non, y ap pran bannann nan sèch, san sòs, san anyen. Diskou an te ale jwenn moun yo, peyizan. Lajan nan pòch, manje nan asyèt, n ap pran dlo, n ap pran tè a, solèy la, mete yo ansanm. Se te diskou a sa. Lè w rive premye moman yo, di mwen, ki te premye difikilte ke ou jwenn? Ou vin prezidan de la Repiblik, ou rive sou pouvwa a, lè w chita kòm prezidan, ou fin pran envestiti, w ap gade anwo, w gade anba, anvan n rive nan karavàn nan, ou te gentan fè yon bann pwomès. Kisa w di tèt ou nan 3 premye mwa yo, lè w gade, ou wè sa w te panse a e pa sa? M anfas a yon sistèm kote lè w nan, lè w deyò, se tankou anpil moun konn di l, lè w deyò ou nan, w ap gade, pa rapò a lè w anndan an, se de bagay diferan. E se pou sa lè m te rive tou, mwen fè yon tan dobsèvasyon, m pa menm kwè m te fè 3 mwa. Wi, li te 3 mwa, plizoumwen. Nou fè yon tan dobsèvasyon, epi apre tan dobsèvasyon an, nou derape. Pandan 3 premye mwa yo, ki te premye gwo desepsyon? Se, anfèt, Leta, m pa vle pale de fonksyon piblik la, non. Sa ke yon chèf deta ye ann Ayiti, sa vle di se yon moun ki pa gen, se pouvwa ke moun konprann nan, sur l'administration publique pou fè bouje les choses, se nwit ak jou. E se te premye bagay m te, lè m rive o pouvwa, m te rann mwen kont ke se te pi gwo desepsyon m pandan 3, dizon, lè w wè m vin avèk estrateji karavàn nan, se te sa, se te m te wè Leta l ap difisil pou nou ta ka kanpe, paske se te yon sistèm ki kanpe tankou son mi anti-chanjman ki kanpe anfas ou. M pral pataje yon bagay avèk piblik la, petèt ke w pa janm di, e ke w gen dwa kòm prezidan ou pè di la jodi a. Premye gwo difikilte ou pral jwenn, se petèt nan zòn Gresye, pandan ou pral nan sid, lè w kwaze yon machin CNE, e yo pral di w pou kiyès machin sa ap travay. Tandis ke ou gade pou wè tout bagay machin sa ka fè. Ou vle pataje sa ak peyi a, piske jodi a moun yo pa, ou pa vle sa? M pa kwè. Li pa nesesè. M pa kwè l nesesè. Men moun yo bezwen konn anpil bagay kounye a. Men sa, fò m di sa, se te, tande, m pa nan bezwen site pèsonn. Ou pa ka eksplike, bon, ou pa, bon. Men, m pa bezwen site pèsonn. La, moun yo ap swiv rega w, moun yo ap tande w. Wè, m pa bezwen site pèsonn. Paske m gen enpresyon gen yon bann bagay ke petèt ou di tèt ou, bon, gen de rezèv fò m oblije fè. Men gen de bagay m panse ke peyi an dwe konnen. Pou ki, kisa ki eksplike ke w pè? Èske se paske moun yo se zanmi w, se pwòch ou yo ye? Moun sa w ap pale la, se yon moun ki pwòch ou. Ou dakò avèk mwen ke m se moun ki, m se youn nan ra prezidan ki franchi lèzentèdi. Non, men de moun sa m ap pale la, m vle pale la, se yon moun ki pwòch ou jisteman. Men ou petèt chwazi pa kominike l avèk peyi a. Tandis ke enfòmasyon sa a, si moun yo te konnen l, yo t ap di tèt yo kèlke pa, Men sa son pwoblèm serye. Èske ou pa panse ke ou absòbe twòp, ou pran twòp kòmsi? Èske ou pa panse sa? Lè gon bagay konsa k rive m korije l, pa vre? E m korije l, m korije l nèt. Ou dakò avèk mwen? Kisa w korije a? A men se si. Pou ekipman, pou ekipman leta pa janm fè travay pou gran nèg isit ankò. E m ba w li, m ba w li kounya. M bay li sa an defi. Ban m yon kamyon travo piblik. On bouldozè, on gredè, on traktè, nenpòt kisa li ye travo piblik, ki pake ka on gran nèg k ap travay pou li. Wi, men sa se te on pwòch ou petèt ke. Non men atan, men m anvi kite w di l pou kont ou. Non men atan, men malerezman ou gentan chwazi pa di l. Se pa pou, se pa misye ou di pwòch mwen, m pa, tande byen sa m ap di w, tout moun ki rich, ki pòv nan peyi a, tout se pwòch mwen, tout se moun mwen. M pa gen lènmi, sèlman m gen lènmi, ou konn kiyès ki gen pwoblèm ak prezidan an, pa ak Jovenel non. Bon, ban m klè avè w. Pa egzanp, m sot Okap. M pase Dondon samdi a. Radio Mega. Mwen enpresyone pa wout Sen Rafayèl la. Men minis Nader la rele l. M rele minis Nader, m di misye mwen enpresyone pa wout la. Konpayi sa a ki fè wout la, rele l e pale avèk bayè ki te finanse wout la pou nou wè si menm konpayi sa a te ka fè wout la. Konpayi an kiyès li ye? Ou konnen l. Radio Mega. Sa vle di se pou m di w ke m pa, konpayi an se, ou konnen l trè byen, ki fè wout Hinche Sen Rafayèl. Sa vle di mwen menm, mwen vle di w ke m pa gen anyen kòm pwoblèm avèk yon antreprenè ki deside travay di pou fè kòb ou. Men lè m di w, ou di m se pwòch mwen, mwen di w ke se pa, poukisa m pa deside lonmen non sa a, se paske gen anpil lòt mwen te vin jwenn pa laswit, ke petèt ou menm ou pa t okouran. Sa vle di si m al lonmen non moun sa a, fò m ta lonmen non tout lòt yo tou. Piske se te yon pratik li te ye, lè nèg yo ap fè yon gwo kay, swa bò lanmè, oubyen nèg yo ap fè yon gwo kay nan mòn nan, se ekipman travo piblik ki fè l. Èske w pa kwè, Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, ou gen anpil bagay petèt pou ta eksplike peyi a? Petèt, èske se, m pa konnen. Men se vre, men se sa n ap fè la, men m di w m korije. Se sa m fè. Non, men, mwen korije sa, pa egzanp, men gen anpil bagay pou m eksplike. Men se sa k fè m di w, gon jan pou eksplike yo tou, paske m pa la pou m kraze yon sosyete, pou m divize moun yo. Paske li te konn fèt, poukisa l te konn fèt? Se yon tolerans ki te genyen. Se yon tolerans, sa vle di ou rive nan lakou kay yon gran nèg, ou wè yon esklavatris kanpe, ou konprann, ki gen 6 mwa kanpe, ki gen 1 an kanpe, epi menm esklavatris sa a, kanal e Matisan pa ka kire. Ann tou gade, ann tou, pandan w pale de, pandan m te eseye, anfèt, prezante moun sa kòm yon pwòch ou nan sektè prive, yon moun ki te, ann gade pou nou, ann tou pase nan yon lòt pwòch ou, se mesye ki jere kesyon elikoptè a, pa egzanp. Se vre ke depi kèlke tan yo pa remake w vwayaje an elikoptè. Dayè, ou se prezidan ki fè mwens vwayaj aletranje. Elikoptè kèk tan yo pa remake w ladan l. Men, e m aprann ke toujou gon kontra sou kesyon elikoptè a ekip Chérif Abdallah genyen. Non, kontra a koupe depi, non, non, pa gen kontra. Kontra elikoptè a koupe? Koupe depi septanm 2019, je crois, ouais. Ok, sa vle di ke, men nou pa dwe misye ankò. Men atan, sa ka rive Leta dwe l. Leta dwe l sou tan ki te pase yo. Paske se pa, sa ka rive Leta dwe l, men lesansyèl mwen di w kontra a koupe depi septanm 2019. Kisa, mwen, ou tande radyo, ou fè rezo sosyo, Nou pral antre nan yon sijè ki sansib. Je parle à un président de la République, nou konn sa sa vle di. Gon feeling lè prezidan pale avèk la, la e de bagay ki diferan. Gon pèsepsyon oubyen gon ti adjektif ke yo kole avèk ou. Jovenel Moïse menteur. Ou pwomèt on pakèt bagay, ou pa janm reyalize yo, e se sa n pral gade la. Vous êtes père de famille, trois enfants, votre femme, ou gen de fanmi, ou gen de zanmi, papa w fèk mouri dènyèman la. Lè pa egzanp y ap prezante w kòm on mantè, pa egzanp on prezidan ki pa di verite oubyen ki fè de pwomès ki pa kenbe. Quand vous êtes chez vous, monsieur le président, fanmi an di kisa, sa yo diskite, oubyen ki eksplikasyon w bay timoun yo pou fè yo kwè ke sa y ap tande, sa y ap di de ou sou Facebook la, e pa sa jan yo prezante w kòm on mantè. Il y a certains projets ke nou pral eseye gade. Men premyè reyaksyon sa w di tèt ou? Ann di se menm lè m te leve yon jou maten epi nan radyo mwen blanchi 5 milyon 500 mil dola ameriken sou yon kont mwen genyen nan BNC. E tout moun te kwè se vre. Dayè tout moun te tèlman kwè se vre, son yo te trennen m tribinal dè tribinal e jiskaske BNC te voye yon sètifika pou pwouve le kontrè, ke se te 5 milyon 500 mil goud ke m te gen sou kont la, pa vre? Pa gen okenn kote ann Ayiti ke lalwa, dayè m panse ke se yonn nan bagay ke m bay travay sou li la, lè yo asasine karaktè yon moun, pou moun nan, oke, kapab, se pa retabli laverite sèlman, lè karaktè moun nan li asasine, fòk gon bagay ki di nan sa, paske leta se wòl li, paske pa bliye lè yo trennen m lajistis, yon jij denstriksyon di m ke yo enkilpe m nan 5 milyon 500 mil dola ameriken m depanse, m te gen sou kont mwen ke m depanse nan 20 mwa epi 5 milyon 500 mil goud. Se menm jan, lè kanpay sa a kòmanse, son kanpay ki kòmanse se le jou mwen fin fè yon reyinyon lakay mwen avèk gwoup Blackout la, les grands ténors, ok, d'énergie, entre guillemets, en Haïti. Sa se avan w prete sèman? Tann, tann mwen, tann. Oubyen non, sitiye l pou mwen. Aprè m fin prete sèman. M te fè reyinyon, m te fè yon reyinyon preyalab, men se lè n ap divòse a. Paske fò w pa bliye, m di l avan yè, m te monte avyon avèk yo, m t al a Pari. M t al dòmi nan menm otèl avèk yo paske m te vle fè yon bagay ansanm avèk yo. Si w swiv ki lè bagay la kòmanse, ke prezidan Jovenel Moïse se yon mantè, li kòmanse an 2018. Gen tout yon kanpay de pwopagann negatif ki peye e kòmanse kont mwen. Lè se pou tout bon, mwen di mesye si nou pa deside pou nou antre nan pwodiksyon 300 megawat denèji nan Pòtoprens, e sesi tout rès peyi a tou, pou nou mete limyè ladan l, m ap koupe kontra yo. Se lè sa a, gon pwopagann negatif, yon pwopagann negatif ki kòmanse e k pa janm kanpe, m se prezidan pwomès, m se prezidan. Kiyès prezidan, dayè m pa konn si w te menm tande sa non, ke y ap di w kiyès prezidan ki bay plis manti? Ou te tande sa? Yo fè yon jingle. Se tout yon, mesye yo, ou konn konbyen kanpay d'assassination de caractère ki mennen kont mwen? M te rive. Non men, prezidan, nou pral ilistre l talè avèk de pwomès ke w fè. Atan, m te rive sou 12, m kanpe, m pa kontinye kont ankò. Sa vle di, Le crime de Jovenel Moïse, le péché mortel de Jovenel Moïse, se paske Jovenel Moïse al manyen on dosye ki entouchab, ke pèsonn pa t gen dwa manyen. Sa vle di, ann liste pwomès mwen yo, m te nan yon kanpay, se mwen ki t ap pale, se mwen ki te di sa m te di yo. M ka resite yo ba ou la kòm leson wi. Se pa ba yo te ban m yon kote non, ke m te, se mwen ki te di ke peyi a gen timoun ki ap fè mwayèn 9 lekòl, apre lè yo fin fè sizyèm ane, s on kòd kabrit ke yo gen nan men yo. Se mwen menm ki te di fòk Sitadèl gon teleferik. M ap di w sa, m poko fè ditou yo. M ap di w, fò Sitadèl gon teleferik. Non, prezidan, je vous demande d'être patient. M bezwen pran yo. Non, m wè w konnen yo. Non, men tande, m a resite yo. Men ann pasyan. Se mwen ki te di yo. Non, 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 non. Ann pasyan. Sa m te di yo. M te di m konn kòman pou m mete tè, dlo, solèy ak moun ansanm. Sa vle di, se pa, m pa fè yon kanpay elektoral ki te yon dikte yo te ban mwen, non. Se de pwoblèm ke m wè, m konsène pa yo, E m te mande libète sa. Paske m te konnen tout sa m di yo, se de bagay ki posib. Sa vle di jodi a, mwen o chwa de manda m, se pou moun gade bilan m pa rapò a sa m te di yo. Se senp konsa pou l ye wi. Sa vle di, m kòmanse di w sa m di ke m poko fè yo. Se yo m kòmanse di w anvan. M pa vle demare avèk kesyon kouran 24 sou 24. Non, men atan, se pou m di w ke lè w pale de, non, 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 pou m reponn ou, timoun mwen yo, madanm mwen, yo konnen byen, dayè fò m di w sa, yo te di m ke gon maladi m soufri, m se yon workaholic. Sa vle di kòm ou konnen mwen gen alkowolik, sa vle di m se yon moun ki travay twòp. Se pou m di w ke lè kostim sa k sou mwen la a ki ble, ble maren, nèg isit fè l tounen blan, ou pa fouti fè w wè l ble maren ankò non. Se blan yo fè l wè l wi. Men mwen menm, mwen goumen ak kouraj pou pèp sa a ke m te fè pwomès mwen te fè yo, pou mwen reyalize yo, paske pa bliye, lè m te fè diskisyon, sa w wè m te di w la, gen yon gran nèg ki vin lakay mwen ki di m, prezidan, ou pa teni a respekte pwomès ou te fè nan kanpay ou non, paske nou wè se sou sa, sa vle di lè yo wè ke se pou tout bon, m kòmanse mete ponyèt pou m ale vè reyalizasyon, sitou nan afè kouran an. Enben, mentnan, ann tann. Pou n wè nan moun ki t ap bay manti yo, èske se prezidan Jovenel oubyen èske se kan? Non, men manti an se kanmenm sa ou di w ap reyalize e ke le constat dans l'opinion ki pa fèt, se an fonksyon de sa yo pral di ke ou di vrè, ou pa di vrè, ou Men yo kòmanse fè l, yo kòmanse fè l, se sa m di w, 1 an aprè. Sa vle di kòman pou yon prezidan ki monte prezidan, premye bidjè l genyen, l genyen l menm ane l monte prezidan an, premye sa l fè l achte ekipman. Pa vre? Ekipman yo, mwen sot Kòlmini vandredi dènye, gen 3 eskavatris anfibi ke m resevwa nan vakans 2020 an. Sa vle di, fò nou te pran tan pou ekipman yo, yo resevwa, pou nou kòmanse travay, pou nou kòmanse bay rezilta. Paske m fè dè pwomès striktirant. Se pa dè pwomès ke m fè, m pa pale de kòmsi se m pral pentire la sitadèl non. Se yon bagay ou ka ale w achte penti demen maten ou. Ok, ann demare avèk karavàn pa egzanp. Lè m pwomèt wout Pòdepè pa egzanp, Kafou Jòf, Ansafolè. Men fò w pa bliye, m gon senatè wi. Se pa senatè de lopozisyon non. Senatè pa m ki fon hashtag. Mwen te wè l sou, ou te wè l tou? Prezidan Jovenel, kot wout Kafou Jòf, Ansafolè a. Hashtag la se te kot wout Kafou Jòf. Non, se te di kot wout Kafou Jòf la. Sa vle di, bagay sa fè wonn rezo sosyo. Pandan tan sa, ou nan epòk sa, kisa m t ap fè? Se izin lakil la m t ap monte wi. Men pou m monte izin nan m pran 1 an. Men jodi a, menm moun sa l p ap gen kouraj pou l di ke, e se sou wout la l woule, ke li soti Pòdpe a inè dlapremidi, li rive Kafou Jòf a 2 zè 15 non. Li p ap di l. Li p ap di l, paske kouman pou konprann de bagay estriktiran konsa, lè m kanpe m di m konn kòman pou m mete tè, solèy, dlo ak moun ansanm. Se pa konsa pou te leve ou te fè l non. Se yon etid direktè DINEPA, se moun ou konnen. Mande l li te patisipe nan etid la. Nou fè yon etid konplè sou tout peyi a wi. Pou nou konnen egzakteman richès nap freyatik yo, pou gade nan ki plèn ke w ka fouye pi, se pa konsa w ka rete pou al di ou vin fouye pi tèl kote non, pou wouze tè non. Men kote, men jisteman. Sa vle di lè w fin fè yo, mentnan ou fin fè yo, fò w kòmanse enstale. Radio Mega. Nan moman ke nou pral kòmanse travay la, dife limen. Mentnan jodi a, poukisa plèn Gonayiv, ou konnen, ki se yon plèn ki te konn wouze pa yon santral elektrik dwè, jodi a m pran desizyon refè santral la tou nèf avèk yon sipò, yon finansman Bank Mondyal, nou te gon sipò, nou te gon sistèm idwoelektrik, yon santral ki te 2,2 megawat jodi a ki 3,2 megawat tou nèf, k ap derape la petèt an desanm, janvye, men ki te konn wouze plèn Gonayiv la, sa nou fè kounye a, nou chanje tout sistèm, dayè plèn sa a kanpe depi 25 an, li pa janm wouze. Nou chanje tout sistèm ponpaj la, sa vle di sou 39 sistèm ki te genyen, gen prèske yon demi douzèn ki polye. Sa vle di yo fè kay sou plèn nan, paske moun yo tèlman te dekouraje, yo konnen yo p ap jwenn dlo. Men se 32 sistèm wi n ap enstale la. Nou prale step by step pou ke n ap itilize yon metòd pou n avanse. Ou te klè, nou konn woule son an la nan emisyon Boukante Lapawòl chak swa kòm entwo, ou te anonse, dayè ou di l 3 jiyè, m sonje l, nan vil Okap, ou monte sou tèt on ekskavatris, se sa? Ok, te gen plizyè moun k ansanm avè w, e ou anonse dan 24 mwa, n ap gen, n ap gen kouran 24 sou 24. E on lòt bagay enteresan ke w te di, Karavàn nan p ap kite depatman Sid lan pou tout pwojè ke w anonse yo la, yo pa fèt. Jodi a, pa egzanp, gen yon bann moun k ap plenyen. Ekskize m, mwen di w li deja, pèsonèlman, m pral di w li nan mikwo, kòm jounalis, kòm sitwayen. Te gen yon difikilte nan Pò Sali, nan Dimon, pa egzanp. Li pa anpil. 6 kilomèt. Ou te pwomèt moun yo, moun yo kontan chak jou, y ap, eksetera, y ap tann. Men moun sa yo jodi a, chak fwa m pale avè yo, yo di m ke, a, prezidan, monchè, li ban nou blòf, li pa fè wout lan pou nou, eksetera, wout Dimon an. M pa vle pran yo grenn pa grenn, pa egzanp. Ou mèt pran yo grenn pa grenn. Ou mèt ale, non, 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 non. Ou wè pou sid la, ale nèt, ale. Ok, ann pran, bon, ann demare, bon, ann demare a Dumont, pa egzanp. Ou gen Dumont. Senkyèm seksyon kominal. Non, m ap pran yo grenn pa grenn. Non, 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 ban m kontinye avè w. Ou gen Dumont, ou gen wout. Mwen asfalt sou li, non, se jan. Non, non, non. Anikè a, mwen w ap travay sou li. Non, ann gade nan Dumont an. Dumont an, landan pwogram nou an tou, wi. N ap gen Dumont anvan w ale. Landan pwo, atan, ban m di w, ban m di nou byen. Non, eskize, ban m di w sa. Konstwi wout. Konstwi wout, se kisa l ye? Konstwi wout, premyèman, se etid. Dezyèmman, se ekipman. Twazyèmman, se moun. Sa vle di direksyon depatmantal Sid, avan yo pa wè m te nan Sid. M te nan Sid, m t al Disis. M t al Tèt Kanal. Sa vle di, moun Disis yo k ap tande m la, m te avèk minis travo piblik la, ke m di yo ke n ap fè wout la an 2 faz. Premyè, m pa ba yo garanti anvan m ale, n ap gentan fini pou n rive Dibrèy. Men, wout la ap rive Disis, sa vle di kote l kanpe nan Kafou Bewo a, l ap rive Disis. Wi, malerezman, ou pa t fè ti kout pye a Chantal, paske gon sitiyasyon difisil. Wi, yo di m gon moso pon, gon moso pon, gon moso pon ki fèt. Mentnan, ban m di w, mwen dakò lè m leve m al Okay, m pran desizyon pou mwen te fè le Sud. Dènye.